Zanmi mwen yo, frè m ak sè m yo, Bondye beni nou. Mwen salye nou trè fò nan non Jezi vivan an. E se toujou yon plezi pou mwen a chak fwa m jwenn okazyon pou m pase sou panèl la, pou m salye w e pou nou fè ti pale ansanm, pou nou lapriyè, pou n chèche prezans Bondye. Paske se nan Bondye ki gen lavi, se nan Bondye ki gen restorasyon. Talè sa, nou vle fon ti reflechi ansanm nan pasaj sa a, kote ke Jezi avèk disip li yo te twouve yo sou lanmè a nan yon okazyon kote te gen yon tanpèt ki leve. Nan Lik chapitre 8, du vèsè 22 a 25. Yon jou, Jezi moute nan yon kannòt ak disip li yo. Li di yo, Ann janbe lòt bò lanmè letan an. La menm yo pati. Pandan yo t ap navige, dòmi pran Jezi. Yon gwo van vin leve sou letan an, dlo kòmanse plen kannòt la, ki fè lavi yo tout te an danje. Yo pwoche bò kote Jezi, yo souke l, yo di li, Mèt, Mèt, se mouri n ap mouri wi! Jezi leve, li pale byen fò avèk van an ansanm ak lam lanmè yo. Tout bagay te vin byen trankil. Yon gwo kalmi fèt, epi Jezi di yo, Kote konfyans nou ye? Men yo te pè, yo te sezi. Yonn t ap di lòt konsa, Ki moun li ye menm? Li kòmande menm van ak lanmè, yo obeyi li. Mwen vin di ou, Dye gen kapasite pou l kalme tanpèt ki nan lavi w la. Pase zanmi m, gen de pafwa ou leve nan vi sa a, gen gwo boulvès nan lavi w, gen gwo tanpèt ki leve nan lavi w. Dèfwa ou pa konnen si pou w monte, si pou w desann. Dèfwa ou pa konn ki moun ou ta rele, sèlman ou wè pwoblèm nan ap vin miltipliye de jou an jou. Dèfwa menm moun ki ta dwe ede w yo, se yo menm ki ba w do. Men, pa gen fado Senyè nou an pa ka pote. Pa gen konba Dye pa ka pote pou nou. M ap di nou, menm jan Jezi li menm, li te kalme tanpèt sa a ki te nan lavi yo, ki te vini pou te bwote yo. Jezi te pase lòd la, li gen posiblite, li gen kapasite pou l kapab pase yon lòd, pou l di, tanpèt sa ki nan lavi w la, m pase lòd pou l kite w. Tanpèt yo vini tout jan. Gen de tanpèt ki vini, se maladi l ye. Gen de tanpèt se pèsekisyon. Gen de tanpèt se moun menm ki leve nan kò w. Gen de tanpèt se pwòp fanmi w ki leve nan kò w. Gen de pafwa se pwòp zanmi w. Pwòp moun ou konn ede, se yo menm ki leve nan kò w. Men m ap di nou, pa dekouraje. Kontinye fè Bondye konfyans. Kontinye kenbe pye Bondye, paske l gen kapasite pou l kalme tanpèt sa a, pou l kalme gwo van sa a ki leve dèyè w la, pou l kalme lam lanmè yo ki vini pou chavire lavi w. Pa dekouraje zanmi m. Fè Bondye konfyans. Kontinye met espwa w nan Senyè a. Pa gen anyen ki enposib pou Bondye nou an. M pa konnen ki sa k ap travèse w. M pa konnen ki sa k ap fè w soufri. M pa konnen petèt ki bagay menm. Mwen, m toujou met espwa m nan Senyè a e m toujou ap di w bon kouraj. Pa dekouraje. E tout moun ki konnen m konn sa. M toujou di yo, pa lage, kenbe fèm, kontinye batay, kontinye lite, kontinye met konfyans nou nan Senyè a. Pa abandone. Kenbe fèm zanmi m yo. Gon jou pou sa sispann. Bagay la p ap rete konsa tout tan. On jou, se jou pa w la li va ye. Menm jan, gon jou, Batime te jwenn delivrans, w a jwenn delivrans pa w la. Sa w ap tann nan men Senyè a, ou ka jwenn li tou. Yon jou, dam sa a ki t ap soufri a te touche ke wòb Senyè a e l te jwenn delivrans. Ou menm tou, ou ka jwenn delivrans. Fè Bondye konfyans. Pa dekouraje. Paske anpil fwa, lè w dekouraje a, se pandan se delivrans lan ki ta pral rive. Epi ou detounen delivrans lan sou ou. Ou gen dwa dekouraje jodi a epi se demen Dye ta pral delivre w. Ou gen dwa dekouraje maten an la, epi aprè midi a Dye ta pral delivre w. Ou gen dwa dekouraje aprè midi a, epi pandan sware a se delivrans lan Dye t ap voye pou ou. Pa janm dekouraje zanmi m. Pa janm abandone. E kiseswa sa w ap travèse a, kiseswa sa k ap pase w la, m ap di w zanmi m, frè m, sè m, jèn fi, jèn gason, mesye, madam, pa dekouraje, kenbe djanm. Lidè yo, pa dekouraje, kontinye travay, kontinye fè travay ou, fè travay ou byen, pa janm dekouraje. Mesye yo, pandan yo sou lanmè a, bagay la vin dwòl pou yo, epi yo al tcheke Jezi. Yo di, Senyè, mèt la, se mouri n ap mouri. Epi Jezi kanpe, li menase van an, li pase lòd, li di, rete trankil, epi tout bagay te vin nan plas yo. Mwen swete ke Bondye fè tout bagay vin nan plas yo pou ou menm. Menm Bondye ki te la yè a, se li ki la jodi a. Delivrans ou se pa moun k ap ba ou l. Delivrans ou p ap soti lòt kote ke nan Bondye. Se pa manman k pral delivre w, ni papa. Se pa frè, ni sè, ni zanmi, men se Letènèl dèzame. Li gen kapasite pou sa. M ap di nou rete kenbe. Pa dekouraje. Pa okipe de sa moun ap di, de presyon lavi a, de presyon dyab ap bay, men ou menm met konfyans ou nan Senyè a, kenbe fèm, Dye kapab kalme tanpèt ki nan lavi w la. Dye abitye fè l, li ka fè l, l ap fè l. Mete konfyans ou nan Senyè a, pa dekouraje, kenbe djanm. Kontinye kenbe jiskaske delivrans ou a va rive. M pa konn sa w ap travèse. M pa konn ki bagay k ap boulvèse w, ki tanpèt ki leve nan lavi w, zanmi m. Men se pou w kontinye fè Bondye konfyans. Epi leve kanpe djanm pou ou resevwa delivrans ou. A wi, a wi, Dye. ap pase wè w nan jou pa w la. Jou pa w la, lòt moun pa ka pran delivrans ou depi w rete konekte. Senyè, m di w mèsi pou gras ou. Mèsi pou favè w. Mèsi, Senyè, pou sa w ye, pou sa w fè e pou sa w ap kontinye fè nan lavi nou. Mèsi paske w ban nou lapawòl. Mèsi paske w ban nou, Senyè Dye, Sentespri a. Mèsi paske w toujou kanpe pou nou. Mèsi paske w toujou avèk nou. Ou pa janm lage nou, ou pa janm abandone nou. Lesyèl, m ap mande w, menm jan ou te kalme van, ou te fè tout bagay te vin nan plas yo. M ap priye w pou pitit fi w, m ap priye w pou pitit gason yo ki genyen pwoblèm, ki gen tanpèt nan lavi yo. M ap mande w tanpri, pase yon lòd. Pase yon lòd, Senyè Dye, pou kalme tanpèt sa yo ki leve nan lavi nou, pou kalme tanpèt sa yo ki leve nan kò Ayisyen yo. Senyè, ou menm ki te la yè, ou la jodi a. Ou toujou gen menm kapasite, ou toujou gen menm pouvwa, ou toujou gen menm amou, toujou gen menm konpasyon, toujou gen menm mizèrikòd. Ou pa nan patipri, ou pa janm gade moun sou aparans. Senyè, m konnen w ap delivre nou. Pa kite nou sèl, pa abandone nou. Kanpe pou nou, pale pou nou, aji pou nou, Senyè. Se ou ki Bondye nou, se ou ki Mèt nou, se ou ki Wa nou. Beni pitit fi w yo, beni pitit gason yo. E si gen moun, Senyè Dye, ki gen pwoblèm, ki gen tanpèt, maladi nan kò yo, tanpri Senyè, geri yo. Gen moun ki malad depi lontan, gen moun, Senyè, ki prèske fin pèdi espwa. Men ou menm ki se Bondye, m ap mande w gen pitye pou nou, e chak moun k ap tande nou la yo, se pou yo santi yon delivrans. E delivrans lan p ap soti lòt kote, delivrans yo va soti, Senyè, nan ou menm, nan ou menm, nan ou menm sèl. Gen moun ki gen pwoblèm, Senyè, finansye. Se plenn y ap plenn, yo pa ka pale, tèlman bagay yo dwòl. M ap mande w, tanpri, kalme tanpèt sa. Gen moun se pèsekisyon, se lòt bagay ki nan kò yo. Men, ou gen kapasite pou sa, Senyè. M ap mande w, tanpri, di yon mo. Pa kite nou sèl, pa abandone nou. Sove nou. Kouvri pitit fi w yo, kouvri pitit gason yo, kouvri yo lè yo nan lari a, kouvri yo lè yo pral travay, kouvri yo lè yo nan sal de klas, kouvri yo, Senyè Dye, lè yo lakay la, kouvri yo lè y ap fè konplo sou yo. Epanye yo, defann yo, Senyè. E m ap mande w pou w ka kontinye defann mwen, ou p ap bay mwen, ou p ap negosye m. M konnen ou pa konn fè sa. Ou pa konn bay pitit fi w, ou pa konn bay pitit gason w, ou pa konn negosye yo. Ou p ap fè l. Lòm konn bay pitit yo, lòm konn bay madanm yo, lòm konn bay mari yo, lòm konn bay manman yo, papa yo. Men ou menm ki se Bondye, ou pa konn negosye pitit ou, ou pa konn bay yo. Anyen p ap fè w trayi nou, ou pa konn fè sa. Se moun ki trayi moun, men ou menm ki se Bondye, ou pa konn trayi moun. Tout moun ki mete espwa yo nan ou, y ap wè laglwa ou. E sa ou te repete, ou te di Mat, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. E nou menm, n ap tann glwa ou. Nou vle wè glwa ou manifeste, Senyè, nan sa ke nou ye yo. Paske espwa nou pa lòt kote, espwa nou se nan ou menm sèl. Beni pitit fi w yo, beni pitit gason w yo, geri yo, sove yo. E m ap mande w tanpri, Senyè, ke chak moun ki dakò pou yo kapab kontinye ede nou avèk travay sa a, ke w ouvri fenèt syèl la, lage yon benediksyon sou yo an abondans. Papa, mwen kwè nan ou e mwen konte sou ou. Tanpri, fè nou gras, beni nou, sèvi avèk nou. Se ou menm sèl ki Bondye nou, se ou ki mèt nou, e se nan ou nou mete tout espwa nou. Mèsi Senyè pou gras ou, mèsi pou favè ou. Pa, m pa priye w paske m bon, ni mwen diy, men mwen mande w sa, Senyè, se nan non Jezi Pitit ou a, ki te mouri, e mentenan ki viv, ki rèy, o syèk e dè syèk. Amèn e amèn. Zanmi m yo, m ap kontinye di nou mèsi. Mèsi pou travay sa a. Mèsi paske nou kontinye ap fè prèv ke nou se bon moun. M ap mande nou kontinye pataje, kontinye abòne, kontinye kite ti kòmantè, kontinye like videyo pou ke nou avanse pou pi devan. Kenbe fèm, pa lage. Ann mete men ansanm pou n avanse. E se la Letènèl va voye benediksyon l. Se sa lapawòl fè n konnen nan Sòm 133. Li bon, li agreyab pou lè frè ak frè ap viv ansanm. E se la Letènèl voye benediksyon l. Enben, Bondye ap beni w, Bondye ap beni m si nou kontinye met tèt nou ansanm. Kenbe fèm, pa lage, n ap avanse. Babay, abyento pou yon lòt videyo ankò. Ke Bondye beni w, ke gras li avè w.